Nan yè ki te premye janvye 2023 a, lapolis arive met anba kòd plizyè endividi. Mesye bravo lapolis. Lapolis lan kòmanse 2023 byen e bèl. Si l te ka ret konsa, Ayiti te ka rale yon souf pandan 2023. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w pral asiste videyo sa. Pa bliye w nan chèn ou ki se W.G Info k ap fè tout sa k depann de li pou l kenbe w enfòme. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis. Mwen rete kwè se pa vre. M kontan, se yon plezi m gen ou menm ki pa egoyis nan chèn sa, ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mèsi pou abòne sa. M swete nou yon bòn ane 2023. M pral esplike nou. Yè dimanch ki te premye janvye 2023, PNH la anonse arestasyon 5 endividi ki fè pati gang 2 5 7. E pa gang 257 non, se gang 2 5 7. Li separe. Si w di 257, ou fè erè. Baz la se 2 5 7. Ki t ap opere nan mòn Laza a Petyonvil. Non endividi yo se Wildano Lester, Esteven Alix, Romeus Thierry Max Dany, Emmanuel Tilin, Durosier Kimberly, se non 5 prezime bandi sa yo. Arive nan moun sa yo, gen yon fanm ki se yon enfliyansez nan Instagram. E menm jodi sa, pandan m ap grave emisyon sa la, lapolis arive met lapat sou Modestin Augustin, ki se chèf gang 400 egare ki nan Mayisad. Li jwenn arestasyon l maten an la pandan m ap grave videyo sa nan komin Sen Rafayèl. Daprè enfòmasyon toujou, yo di yo gentan transfere misye nan komisarya Ench lan paske gen gwo presyon k ap fèt pou misye ta libere. Èske w tande? Lapolis arive met men sou chèf de gang nan. Èske w konprann? Yo ap fè presyon pou yo libere misye jiskaske yo oblije transfere misye nan komisarya Ench lan. Imajine w arestasyon fèt nan Sen Rafayèl. Akoz presyon, yo oblije voye misye nan komisarya Ench. Mesye Ayiti pa nan jwèt non. E kòmsi moun yo vle fè peyi yon peyi gangsterize. Paske moun ki se bandi yo, se kòmsi gen anpil moun ki vle rann yo pa bandi. Mesye si moun nan bandi, yo arete l nan yon zòn. Zòn nan gen komisarya. Yo t ap mete l nan komisarya nan kote yo pran l nan. Men akoz presyon y ap fè pou yo libere chèf de gang sa, yo oblije transfere l. Medam, mètmwazèl se mesye, pou ane 2023, lapolis kòmanse ap byen frape. Si lapolis rete konsa, petèt nou ka rale yon souf avèk nèg sa yo. Paske twòp krim anndan peyi an, twòp nèg ap vòlè, twòp nèg ap fè abi. Fò lapolis met men sou nèg sa yo. Se tèt chaje pou konprann yon fi, li se yon enfliyansez nan sa ki rele Instagram nan, pou wè se li menm ki nan gang. Se yon bagay ke nou pa ta panse. Èske w konprann? Sètadi nou pran nan konplo, nou pa konn kote n gad. Nan peyi an, moun pou n ta fè konfyans, yo nan gang. Se kòmsi ou ka al chache refij ou sou yon moun pou aparans, tandiske se anba men bandi w tonbe, sa w tande an, yo kidnape w. Bagay la tèrib, Bagay la move, tè a pyeje, Ayisyen, Ayisyèn ki se sitwayen inosan, ann fè pridans paske atè a pyeje, atè a difisil. Mèsi pou ou menm ki te rete la. Nan fen videyo sa, pa bliye kite yon abòne pou ede chèn sa grandi. N ap travay plis pou n kenbe w enfòme. Epi n ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine!